So, se yon madanm m te bezwen la, m pa konn si w ka ede m jwenn li. E kiyès madanm nan? Bon, gwo dam nan, ou pa rekonèt gwo dam nan? Gwo dam nan? Yeah, gwo dam nan m te bezwen. Ebyen pa gen pwoblèm non, li anndan wi, m ka fè w wè l wi. Ebyen pa gen pwoblèm, ou mèt antre, m pral rele l pou ou. Ok, mèsi. Ou mèt tann mwen la, m ap rele l pou ou wi. Ooh pitit mwen son fyète map mache a pitit fi mwen m travay pou sa. Wi. Men papa chak jou m di m ke w bwè alkòl ou toujou ap bwè alkòl. Bon konnen se Ayiti nap viv fok bwè alkòl paske pwoblèm yo anpil pitit mwen. Bèje aji. E papa. Ooh. Ti kanpe la non. Ann pale. Pye mango sa lèl donnen son bon jan mango l donnen men Anicia bwèl pa donnen pitit mwen se pye mango sa m konn pote ba ou lè w. Oh papa ben gad kòman l te dous men kounya sak pase konsa li vin lèd. Enben se peyi a t fini la m wè tout mango yo tout bagay yo nèt fin mouri nèt enben la se Bondye t konnen tout kisa kap rive nou. Ouff wi bon papa m te gon bagay pou m te di w wi. Wi depi byen lontan ou te di ke ou tap esplike yon bagay ou pa janm di w esplike m li a se ou kap esplike m alò ke fò m tann ou. Sa w konnen papa bagay sa chak map pale l m pa ka konprann kòman sa fè fèt. Avan yè pandan m sot kay Siz kounya menm nan m ouvè baryè a pou m sòti men je m te nan telefòn. Ok. Kounya pandan map mache konsa men ti gason an ki souvan pale ansanm avèk mwen. Ki ti gason sa wap pale konsa? M pa di w ti gason sa pou w repete l nan kote m epi w pale l. M pa dakò ti wap site non ti gason sa pou mwen lè w vòlè sa. Poukisa w oblije eksite konsa papa? Non paske m pa kab di m ti gason. Men papa, si ke li te nan aksyon m sipoze pale w. Enben pitit mwen, esplike m, paske mwen ou konnen mwen moun sa pa janmen. Men kot telefòn nan menm? Leve lè telefòn nan ap sone, li pa janm pran e m bezwen sòti. M santi m fatige, m pa konn kisa pou m fè ankò. Bon, antouka, fò m sòti pou m wè sa k gen nan lari a. Kèt mesye! Pita bòs la gen pwoblèm avè m non. Ah! M pap sezi pou bagay sa. Nèg geto m ye. M pa ka gen pwoblèm. Ah bòs la. Bòs la pa gen anyen ki fèt non bòs la. Ah! Bòs la ou pa konnen gen yon ti vakabon ki sòti. Bòs la. Ou pa konnen gon ti vakabon ki soti li gache bagay la. Kisa? Ou rate kou m nan? Ah, e pa fòt mwen bòs la. Bòs la, bòs la. Bòs la m byen prepare m pou m elimine ti manzè. Ebyen ou menm k ap pase m pa konnen kondisyon se kondisyon wi. Ou menm k ap pase m pa konnen. Bòs la, ou pa bezwen pè, m ap jere tout bagay. M ap mete tout bagay nan lòd. Ebyen ok. Ou rate kou m nan ou menm k ap pase m pa konn doulè w non. Bòs la, ou pa bezwen pale ankò non, m ap aranje tout bagay. Ebyen ok, konsa w ap fè pou mwen, kidnape l, ou pa bezwen tiye l, kidnape l epi rele m. Ebyen pa gen pwoblèm bòs la, m ap ba w sèvis. Ebyen ok tande, kidnape l. Ou tande, kidnape l tande. Wi, ou mèt ale. Veye tout bagay tande, ou mèt ale. Bon cheri, sa k te gen la m tande pou m di sa la? Non cheri, yon bagay m t ta diskite ansanm avè l. Men, tip sa, sitou misye menm, misye se pa moun pou pran pa avè l menm non. Non, cheri, se moun ki nan gangstè, moun sa yo, non, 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 bagay sa mwen pa ladan l, pa. Non, cheri, ou pa bezwen fache, se pa. Non, bagay sa mwen pa ladan l, mwen pa ladan l, mwen di w. Se pa anyen, cheri, yon senp bagay nou t ap echanje, se pa anyen, ok? Piga m wè bagay sa repete ankò non. Eh, ann ale, se pa anyen. Enben ok, pa gen pwoblèm. Men papa w di konsa ke li pa zanmi w. M kwè depi l fin eksplike w, w ap chache yon fason kanmenm pou ke w rapwoche l vè w pou l ka vin zanmi w. Paske li sove pitit ou. M pa kwè yon bagay fasil non pitit mwen. Ok papa, ban m pale. Pandan ke m ap soti kay Siz konsa, zye m te nan telefòn, m ap mache, m ap mache. Kounye a m pral kwaze ansanm avèk li. M etèn telefòn nan pou ke m ka pale ansanm avèk li. Paske lè l wè m nan lari, m konn pale ansanm avèk li. Kounye a menm nan, se lè m gade m wè li rale m, lè m gade m tande yon vwa konsa. San ezite, nou kòmanse kouri. Poko, poko, poko. Kisa w di la? Vwa bal? Wi, papa, yon vwa bal, yon mesye ki tire dèyè m. On mesye tire dèyè w? Nan kisa w ye avèk moun? Kòman m fè konnen? Si se pa ti gason an ki te rale m. Men jodi a m gen dwa gen konbyen jou nan mòg oubyen konbyen jou antere tou? Ha! Gon bagay m pa ka konprann. Ou di ou tande yon vwa bal, epi se yon mesye ki tire w. La ou demoutre ke, ou di kounye a ou vin di m si pa ti gason te rale w, la se yon bagay ki biza. M pa kwè ke nan ki kontèks ke ou te a ti gason? Ou avèk ti gason ou t ap mache avèk ti gason ou t al lakay ti matmwazèl la? M pa konprann sa pitit. M pa konprann sa. Non, paske mwen menm m konnen ke misye se yon asasen li ye. Misye se yon nèg ki ka ranje de gang, de asasen nan lari a pou monte yon montay jis pou li wè si li ka konvenk ou pou l pran w. Ok papa, ou pa bezwen pale tout bagay sa yo. Se ke menm li menm li te etone, li pa t konn kòman aksyon sa te fè fèt. Bon, nan kisa w ye avèk moun pitit mwen? Kòman m fè konnen? Gad yon koze mesye, bon map diw byen pitit mwen, pandan se tan w esplike m sa, sa byen fè m mal anpil. Men m ta swete lè wap mache piga w pran lari a ta. Wè kote aksyon sa fèt la la, se yon bagay pou ta pran yon egzanp. Epi afè bagay wap pede ti gason sa wap di te sove w la, sa mwen m poko janm kwè nan bagay sa, sa se yon bagay m pap janm kwè. E gon bagay ankò ki reprezante pitit mwen, ou fin pale? Men papa, m pat pran lari a ta non, se nan 2 zè l te ye wi, 2 zè apremidi l te ye wi. 2 zè apremidi l te pou aksyon sa rive fèt, kounye a la epi lè fin pou ap choke, choke, choke de yon ti gason, m ap di w byen piga w fè m wont non pitit mwen, piga w fè m wont. E m ap di w byen pitit mwen, gon bagay ke ou fè ke m pa apresye, m toujou di w sa. Kisa l ye la papa? E lòtrejou, e te m nan jaden m nan. Cheri depi lè m rankontre w la, m santi m ap viv yon mond meyè. Ou chanje m konplètman, alenteryè kou aleksteryè bebe. Vrèman? Wi bebe. Ou fè m santi m gen yon lanmou ki egziste vrèman. Waw bebe, m renmen w pou sa. Je t'aime. E jisteman, e ti dam nan ale nan jaden m wè moun nan rele m di moun sa se te pa pè Jòda m di wi se li menm pase m wè se yon jan m wè moun nan vini an fò la se bat li bat li kounya wè m rete ap map plenyen pou ti papay mwen yo pran ti bòbòt mwen yo pran kounya m tèlman bagay la fè mal m chita m pran ti alkòl mwen malgre ke pitit mwen pa vle pou m bwè men m pa ka rete m pa bwè peyi a se yon peyi pwoblèm ou pa konnen li di li vin dèyè m nou vin n al kache ou achte krèm nan men l e nou m pa ou pa janm peye l. Bon pitit mwen map diw byen poukisa ou pa rete nwa pitit mwen fò rete nwa pitit mwen. Mezanmi papi, bon m eksplike w. Dam nan l al lakay la, pandan l wè m chita ansanm avèk Siz, l ap fòse nou achte, nou di nou pa bezwen, nou p ap achte krèm, li fòse nou, l fòse nou. Men krèm nan lakay la, m pa menm sèvi ansanm avèk li non. Kounya lè m di sa pitit mwen, kounya la sa w tande a li kòmanse debòde ap joure. Kounya m mande konbyen krèm nan vann? Li di m 25 dola. M tèlman sezi pase 25 dola, m pa ka kwè pou m ta ka granmoun sa pou tout yon moun te ka vin derespekte m pou 25 dola. M ta m ba l 25 dola, men m ap di w se sèl 25 dola m te genyen. Wè depi jou a pitit mwen, jou sa m san manje m dòmi, m te ka di w m pa dòmi tout lannwit, tout lannwit vant mwen ap boure. Sèl bagay pitit mwen, konsèy m ka ba w, pa achte bagay moun kredi ankò. Ou bezwen bagay mande m, tande, pa achte bagay moun kredi. Pou nou ka fè respè papa w, respè nou. Dakò papa, m eseye konprann. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Ben, papa, ann deplase non. Paske nou fè twòp tan anba prizon an. Ebyen, m pa gen pwoblèm pitit mwen. N ap prale pase. Bebe, ou kwè sa w ap di m yo se vre? Paske ou gen mennaj, mennaj ou se zanmi m, èske lè l vin konnen w ap kite l? So, pa mete ide sa nan tèt ou, jis panse avèk pozitivite. respekte. Jis panse avèk ti tan n ap pase la, e sa ki pi enpòtan pou nou, pou le moman. Vrèman, bebe? Wi. Enben m kwè nan ou, wi. Jis kwè nan mwen.